Byenvini sou platfòm Èske w te konnen? Depi kèk tan, Èske w te konnen te lanse yon kanpay pwomosyon gratis pou atis ki pa ko popilè yo. Nan kanpay sa a, nou te mande pou atis la voye yon mizik, biyografi li ak kèk foto nan imel eskewtekonnen90@gmail.com. Nou te konnen t ap gen anpil mail, men nou pa t panse si atis yo t ap fè erè nan voye mail yo. E sa nou te mande yo, jan nou mande l la, jan eksplikasyon an bay la, malerezman se pa konsa atis yo voye mail yo. Nan imel ki bon yo, nou triye kèk atis pou nou prezante sou platfòm Èske w te konnen? Ou menm ki pral gade atis n ap prezante yo, w ap la pou w kòmante epi kite mesaj si se kritik, kritik pozitif, bon, oubyen konstriktif. E n ap di atis la, bon, nou renmen sa, nou pa renmen sa, men kisa pou, men ki, bon, sa, se ke nou pral travay, nou pral gade pou nou wè kòman nou ka avanse avèk atis nou pral prezante yo. Jodi a n ap prezante w 6 atis ke nou menm nou triye, nou estime ki bon, ke nou menm nou valide nan Èske w te konnen. Rès travay la pral rete a ou menm k ap gade, ki pral pote kritik pa w epi sijesyon pa w. Èske w te konnen retounen pou nou prezante ou atis e nou estime ki gen talan, ki gen potansyalite men ki pa jwenn pwomosyon? E men nou menm n ap fè pwomosyon an, bon nou te chwazi e fè pwomosyon an gratis pou atis ki te respekte nòm, ki te respekte prensip pou yo te voye mail yo. E nou rale 6 atis jodi a, men n ap gen pou nou rale lòt atis ankò. Premye atis n ap prezante w jodi a se Dieko Dimanche alyas Ova ki fèt 24 fevriye 1991 nan vil Jeremi. E misye ki grandi Pòtoprens, men nan lane 2010 li ta pral kite Pòtoprens pou l te ale Repiblik Dominikèn pou l t al kontinye etid li epi kontinye karyè l tou. Nou pral tande mizik Ova a epi apre de sa pou nou kòmante, pote kritik pa nou. E pa bliye tout atis sa yo, yo sou rezo sosyal yo, nou ka al swiv yo tou. An nou tande Ova ansanm avèk mwen. Toujou cool, m toujou poze. Toujou apa m son ti mouton k gen figi lion. M rele vibe, mwen men depanse. Mwen men fanm yè swa m kouche mwen m ap fuck Zion. Tout moun se ova, ova, ova. Ova, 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 ova. Ova, ova, ova. Nou fin tande atis Ova, nou menm tou m ap mande nou èske nou valide Ova? Si nou valide Ova, n ap like videyo a epi n ap kite yon kòmantè ki ekri Ova osinon si nou gen lòt sijesyon, nou gen kritik, n ap ekri yo pou Ova ka wè yo. E rapid vit nou pral prezante w dezyèm atis la. Depi kèk tan, atis nou yo pa twò fè mizik reggae, e bon m pa konn poukisa, men nou wè atis yo de jou an jou se plis panche sou afro avèk konpa, avèk drill, trap, bagay sa yo, men kèk tan la atis nou yo pa fè reggae. Men èske w te konnen ap chache pou ou e dezyèm atis èske w te konnen ap prezante w se Jay Dera ki fèt nan vil Jeremi, depatman Grandans. E ta sanble moun Jeremi avèk moun Jakmèl fè anpil mizik. E Jay Dera kòmanse fè mizik nan lane 2015, Jay te kòmanse kòm rapè, ok, aprè sa li vin dekouvri ke l gen yon potansyalite, ke l gen talan pou l chante mizik tankou reggae, dancehall, e li menm gen yon pwojè EDM, EDM nan se Electronic Dance Music, e ke l pral sòti la. Sou chanèl YouTube li, ou ka al gade w ap wè lòt pwodui li genyen, lòt bèl mizik li genyen. E nan Èske w te konnen depi w wè nou triye, nou prezante yon atis, se ke nou menm nou deja valide l. Nou pral tande Jay Dera, epi sa w panse n ap fè menm bagay la, n ap tann ou pou kòmante, pou pote kritik epi pou like videyo a. Yo Jay. I give you heart and soul, please don't break me. All my flaws are behind, it's a new me. I know it's not easy to believe me, baby. Just a chance, and I'll show you it's true. And when should Se toujou menm bagay la, èske ou valide Jay Dera? Èske ou renmen mizik Jay Dera? Si ou renmen mizik Jay Dera, kite kòmantè pou li, epi ekri non l. Di Jay Dera bon bagay oubyen si se kritik, ki kritik w ap fè de mizik Jay Dera, de atis la, de stil li. Twazyèm atis n ap prezante w nan kanpay pwomosyon gratis Èske w te konnen an, se Stead One. Stead One ki gen bon non ni Starvensky Estimé. Stead One fèt nan vil Senmak nan lane 1995, li se slamè, gitaris epi konpozitè. Stead One kòmanse mizik nan laj 14 an, sa vle di trè jèn. Erezman li voye mizik li ak tout detay nou te mande yo nan imel eskew te konnen 90 arobase gmail pwen kòm. Stead One ki gen yon EP 6 mizik, men li te deside voye mizik sa a pou nou, pou nou te prezante li nan kanpay pwomosyon gratis la. Nou pral tande mizik Stead One lan avèk nou, epi pa bliye N ap bay avi nou. E nou menm nan Èske w te konnen, depi nou prezante w yon atis, se paske nou valide l. Anonse move tan, sa k pa dwat yo men lapli vay mwen kouri ranmase. Pa gen tan pou n fè predan, si pa kouri nan boul figi sa k pa janm swete l mache. Di fanm yo kòmanse pale gas yo. Yo, plante talan pou m rekòlte siksè m santi l wè se sa k fè m fise dwat devan m. Pa janm sispann bat lè travay an silans e mefye m pou nèg pa vin gate plan m. Mache pye dwat detèmine pandan gen sa k ap priye yon jou pou m kase dan m. Gran paran mwen rete wi nè san rimè wi sa k pale mal la m ap pase pran. Èske n ap valide drill solid Stead One nan? Kòmante epi kritike, di sa w renmen ak kisa w ta swete atis la chanje. Èske w te konnen pwomosyon gratis? Katriyèm atis n ap prezante w la se Stevens Oriol alyas Steevy. Malgre nou manke detay sou atis la men sa pa enpeche nou prezante w li. Steevy fèt Kafou epi li grandi ant Kafou, Dèlma ak Laplèn. Premye mizik li te soti nan lane 2020 ki gen tit Fanmi n pa vle. Ou ka al tande epi pwofite swiv li sou chanèl YouTube li. E ak rès rezo sosyal yo tou paske Steevy genyen ni kont IG, ni TikTok, e Facebook, ni YouTube chanèl YouTube. E mizik n ap prezante w la, li rele Kè m sou poz. M bouke ofri kè m bay moun ki pa bay lanmou m enpòtans. M bouke kite moun pase m nan rans. M vle viv pou m fè kè m kontan. Santi m bouke fè sanblan. Sanblan m ere pandan ofon m konnen se pa vre. Men pou kounya fò w mete l sou poz. Kè m bouke brize, moso yo epapiye. Pa konn si ya rekole ankò. Kounya èske w valide Steevy? Nan bò pa nou, depi w wè nou prezante yon atis, sèke nou valide l. Ou menm ou pral kòmante epi kritike atis Steevy pou nou, di nou kisa ki manke, kisa w ta renmen ke atis sa amelyore. N ap tann kòmantè w pou ede atis la avanse. San n pa bliye pou nou pataje videyo sa yo nan tout kote nou kapab. Si n ap swiv byen, n ap wè malgre tout move moman n ap viv nan peyi a, sa pa enpeche jèn talan nou yo enspire epi travay rèd rèd. Senkyèm atis nou pral prezante a, se Stanley Sainté alyas Enimò. Enimò ki fèt mwa fevriye nan lane 1997, Ti Rivyè Latibonit. Enimò kòmanse chante depi l tou piti e l deja soti plizyè mizik, genyen li fè ak Zomò, atis Zomò ki pase 2 prezantasyon, genyen li fè ak Wadner Peyizan, elatriye. Men se mizik m al chache fòs nan bitasyon m ke nou pral prezante w de Enimò. Malerezman, m pa konnen kisa ki pase, Enimò pa voye foto l, bon chans pou Enimò, nou valide li san nou pat menm gentan wè si l pat voye foto. Nou vin oblije rezinye nou, nou oblije prezante Enimò. Nou pral tande M al chache fòs nan bitasyon m, epi n ap fè menm ti bagay la. N ap tande ansanm epi kite kòmantè, kite kritik ou. Enimò ou tande pi rèd o. Al chache fòs nan bitasyon mwen. Al chache fòs nan bitasyon mwen. M al chache fòs nan bitasyon mwen. M al chache fòs nan bitasyon mwen. Kounye a se menm kesyon an, èske nou valide Anymore? Menm ti bagay la, nan bò pa nou, depi w wè nou prezante yon atis, sèke platfòm nan, tout staff Èske w te konnen valide l. Èske w te konnen platfòm k ap fè pwomosyon gratis pou atis ki pa ko popilè yo? La nou pral prezante w sizyèm atis la. E n ap fini sou yon mizik konsyans e ki yon ti jan tris tou, men ki p ap deranje zòrèy nou. Sizyèm atis la se Mickey Le Polyvalent ki gen yon ventèn dane, paske se konsa, se toujou ti jèn, yon ventèn dane nou ka di ki timoun toujou, an bon kreyòl. E Mickey li menm li fèt, nou ka di Mickey fèt an Ayiti. Mickey pa ba nou twòp detay tou, li pa ba nou twòp detay. E petèt li pa konnen sa ka rive, paske lè nou di biyografi moun yo ka toujou confuse, oubyen moun yo ka toujou pa konprann. E menm se li menm, li bay kèk ti detay sou li. E misye se, nou ka di misye fèt nan sid peyi a, men li leve Kafoufèy Pòtoprens. E men aktyèlman, misye ap viv Repiblik Dominikèn. Misye fè mizik ki rele Gad Eta Nou. Gad Eta Nou, se yon mizik ki fasil. Ou konprann, li fasil pou nou chante. E tèks la tou, tèks la mwen wè kòmsi nou analize tèks la, nou santi tèks la ka fè wout la. E li fèt sou yon beat, kòman yo di beat, beat sa yo se beat trap, e mele avèk ti drill. E nou pral tande Mickey, Le Polyvalent, epi nou pral fè menm ti bagay la ankò. Leve je m kat kay pou m mande delivrans. Yon mizè planifye viv la bann degoutans. Gade eta nou. Gade eta nou. Dirijan nou yo trèt yo konplis nan reta n. Simen zam nan geto chak jou n rekòlte dram. Gade eta nou. Gade eta nou. Goumen antre nou, nou tankou kanibal. Kilè n ap fin ranse fò jwèt la chanje faz. Gade eta nou. Gade eta nou. 2804 a nos jours nou di n lib. Jiskilè n ap sispann pase moun nan rizib. Gade eta nou. Se toujou menm ti bagay la, e èske nou valide Mickey? Si nou valide Mickey, kòmante epi pataje videyo a. E pa bliye, se chak semèn n ap pran omwen 6 atis pou nou prezante avèk piblik la. 6 atis sa yo, se pa atis nou konnen nou menm, se pa atis ki zanmi nou, se moun ki voye imel sou eskew te konnen 90@gmail.com, yo voye yon mizik, kèk foto yo, epi biyografi yo, epi nou menm nou analize mizik yo pou nou prezante. Se te sizyèm mizik la, nou soti nan 1 pou rive jiska 6. Kounye a n ap tann piblik la avèk kòmantè yo epi pou yo pataje videyo a, san konte pou yo kontinye swiv Èske w te konnen sou tout platfòm rezo sosyal yo. Mwen te kontan avèk nou, a la pwochèn.